frè m yo, Jezi pa lwen retounen. Ou menm ki potko aksepte Jezi, ou sipoze fè l depi kounya. Ou menm k ap viv nan yon peyi tankou Ayiti, yon peyi kote moun ap tiye moun. Jezi mande pou w remèt li rès vi a. Konvèti. Aksepte Jezi kòm sovè pèsonèl. Yo, depi maten m grangou men m pa jwenn anyen, tande nèg k ap bay levanjil anba mesye. Ki poko aksepte Jezi. Sa mwen pa menm gen menm 10 grenn bal non. Ki kanpe sou wout, ap plede fouye moun. Tande men, nèg ap vin bay levanjil. Aksepte Jezi kòm sovè pèsonèl ou. E ou p ap regrèt zanmi m. Yo, sa w gen fè bri nan zòn nan konsa menm? Frè pa m. Kòman w fè w la menm? M sot nan menm bòch trip avè w menm, m fè w la menm. Frè pa m. Kòman w fè w la menm? La menm w ap bay moun la menm. Si w bay la menm, sa w bay la menm monchè. E sa menm, menm pou bay la menm monchè. Poukisa w pa aksepte Jezi kòm sovè pèsonèl? Sa k Jezi a frè? Sa k Jezi a menm? Men Jezi pa lwen vini non. Dat l ap vini, li pa janm vini non frè. Dat Jezi ap vini, li pa janm vini non men. Kite m di w yon bagay. Vye sa w ap fè a p ap itil ou anyen. Yo pa vag non men, li menm ki ban m manje. Oh, m konn al mande w men, m konn al mande w manje men. Sa ka ba w manje vrèman. Men fò w konnen lè w fè w manje nan vye kondisyon, li pa bon pou w frè m. Kòmanse ban m tout sòt sou la ande men. Li pa bon pou w nan vye kondisyon. Aksepte Jezi kòm sovè pèsonèl ou frè m. Jezi pa lwen retounen. M ap fann tèt ou a bal la. Frè m, Jezi pa lwen retounen. Ou konnen Jezi pa lwen retounen, m ap fann tèt ou. Èvè jan. Li lè ke pou aksepte Jezi. Gad de kaka men sa, sa pale kaka bon mwen menm. Nan non Bondye nan syèl. Kaka w ap pale devan m nan la. Sa fè a pa itil ou anyen frè m.